Hello YouTube, sa kap fèt? Byenveni ankò sou chanèl paw la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Mezanmi guys, bagay yo melanje nan men Patricia, ebyen entèvyou a fèt, anpil koze ta pral repete, ebyen manman afriken an ta pral kraze sa nèt nan men Patricia. Avan m kontinye videyo sa, mwen envitew bay videyo sa yon like e abòne ak chanèl la, patajel avèk yon lòt zanmiw. Ebyen guys nap kòmanse nan pye zen an ebyen jou ki te 14 fevriye 2024 se jou sa Patricia ta pral ekri afriken an yo ta pral kòmanse pale ebyen premye rankont yo ta pral fèt jou ki ta pral 24 me 2024 la Patricia ta pral kite etazini poul antre an afrik al rankontre afriken an. Ebyen depi la Patricia te kòmanse fè videyo ap poste afriken an, ebyen afriken an fè konnen klèman li pat janm renmen dosye poste l sou entènèt la ap fè djòlè pou li di se li ki pi bon pase gason ayisyen, ebyen afriken an fè konnen li pat renmen sa menm. E yon lòt bò nou gen manman afriken an ki ta pral fè konnen Li byen kontan relasyon an kraze paske li pat janm renmen Patricia pou pitit gason l depi lè li rankontre avèk Patricia li wè Patricia twò gran pou pitit gason l lan. Ebyen manman afriken an ta prale pi lwen pou l fè konnen derespektan sa Patricia fè nan lakou lakay li lap peye l sa. Manman afriken an fè konnen li pa renmen sa ansanm avèk Patricia paske Patricia fè manti sou li, ebyen Patricia te fè konnen li ki peye medikaman pou paran afriken an, li pote cheve pou fanmi afriken an, ebyen manman afriken an fè konnen tout se manti. Manman afriken an ta pral fè konnen rankont Patricia te fè ak pitit gason l lan, li te ba l 100 dola ebyen manman an fache Paske Patricia te bal 100 dola sèlman. Ebyen guys bagay yo anpil. San pran tan m pral envite nou tande afriken an ki tap esplike konbyen kòb Patricia te gentan voye pou li e achte bagay sou Temu pote pou li, bòt, rad etc. Ebyen guys pran san nou poun tande avèk anpil atansyon Pa bliye like videyo sa e patajel avèk yon lòt zanmiw.